pa misye gentan marye tou mesye? Misye ki te pi piti nan pwomosyon an wi. Men misye gentan marye, fè pitit. An jwèt konsa m santi m sis anpil mezanmi. Misye ki te pi piti, sa vle di tout ti jèn ki te nan menm pwomosyon avè m, tout fin marye, tout fè pitit, mwen m ret la m ap ranse. Mache, m ret la kay granmoun nan, manje grenn diri sa sèlman pwòp. Monchè, fò m repanse bagay yo tande. Oh! M ap swiv sa lontan vre wi papa. M potko vle di w sa. Men ou sanwont anpil vre wi papa. Alò di w gen tout ti jenn fanm sa yo papa. Ou pa ka fon bòt sou youn? Se pou w ansent youn. Ou pa konprann non. De tout manyè depi w ansent youn paran pral di fò w marye. W ap marye, w ap gen pitit. W ap menm jan ak tout ti jèn parèy ou yo. Tout ti jèn parèy ou yo fin marye, tout fin fè pitit, ou menm ou ret la nan kwen kay paran w. Sa m wè manman w ap fè w avèk move mo. Ou ret la nan kwen kay li a, ou p ap soti ou menm. Ou sanwont anpil vre. Yo, pa okipe misye tande m. Pa okipe sanwont sa tande. Kite m di w byen. Ou wè ou menm ou nan chanm bò papa w, menm si w nan chanm papa w, pa bay nèg pwoblèm. Ou wè tout lòt ti jèn parèy ou, tout lòt ti moun ou tande ki marye, ki gen pitit la, ou wè yo menm yo gentan gon bon djòb. Yo gentan gen kay. Menm machin gen ladan yo ki. Avè m sa papa. Ou menm menm ki pral fè foli fè pitit, ou menm ki pral gen foli marye. Kisa w genyen? Ak kisa w pran swen pitit la? Ou gen kay deja? Ou gon travay w ap fè? Ak kisa w pral peye lekòl? Pa okipe konsèy misye yo tande papa. Al okipe misye. Pa okipe sanwont sa yo tande papa. Pran tèt ou tande. Pran tèt ou repanse bagay yo. Kilè w repanse bagay yo?